egzakteman kòman bagay yo ye. Reziye nou avèk kote li ba nou an. Nou rive nan otèl la, li te mande nou pou n fè emisyon prè pou n t al fè check sound. Ak 6 zè konbyen, li vin chache staff mizisyen m yo al ploge, li vin dèyè mwen menm Bedjine ak 7 è, li ba n direksyon pou n al nan check sound. Lè nou rive nan check sound, e, prete m telefòn nan. Egzakteman a 7 è. Nou kòmanse check sound nan, mizisyen m y ap ploge, e vrèman, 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 vrèman son an pa t bon ditou, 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 ditou. Nou t ap gade yon entèvyou misye, kote l te monte l t ap fè manti, l di Kadilak parèt anndan klèb la avèk Bedjine, yo wè piblik la, yo just di son pa bon yo pap jwe yo vire la, yo vire yo ale. Pa t gen sa pyès, pwomotè cheri. M te jwenn yon antant avè w pou m te ale. M pral montre fanatik yo de prèv kote tout sa nou fè pou n te sove sitiyasyon. Lè nou rive anndan, tout sa m ap di yo m pral pwouve yo. Lè nou rive anndan, nou wè son an, gen anpil bagay ki mal ploge, genyen kòmsi chanèl yo ki mal, yo mal antre nan lòt, epi son an pa ka pouse, miksè a gen konbyen chanèl li pa genyen, gen anpil bagay ki pa, malgre m te voye, Pa gen mikwo pou koral. Pa gen mikwo pou koral, tèt bas pa bon, pa gen, anpil bagay pa bon. Malgre, depi avan 27 avril, mwen te voye fich teknik mwen ba ou, manadjè m te voye fich teknik ba ou. Ke nou pral pwouve toujou. Lè misye di m, monchè, m sòti Florida, m vin la, si se mwen ki te la, se pa son sa m t ap pran, men m pran benn konstan pou festival mwen. Men si w te pran benn konstan pou festival ou a. Ka fèt le landemen. Non, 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 prèske nan menm peryòd la. Yeah, nan demen. 18, non, nan 18 li t ap fèt. Nan 18. Wi, nan 18. Ou te ka pran benn konstan pou nou tou. Pou 2 jou sa yo? Pou 2 jou sa yo. Kwak sa misye pale avè nou, misye met ajenou. Pwomotè cheri ou met ajenou, di, monchè mèsi paske nou deside ap ede m. Di frè m, n ap fè tout sa n kapab pou nou sove sware a pou ou, ke m pral pwouve nan kèk videyo la. Youn nan rezon ki fè Kadilak Bedjine potko pran lapawòl, se paske staff nou t ap eseye jwenn yon aranjman ansanm avèk ou pou nou te ka, pou m pa nan takotak avèk pwomotè, paske pwomotè, atis, se menm fanmi an. Nou youn bezwen lòt. Sa w wè k rive la jodi a la pa t sipoze rive la paske ou konnen se antant pa m ansanm avè w ki te jere bagay yo. Ou di moun Lyankou, m vin anndan klèb la, mwen di son pa bon, mwen just leve, mwen ale. Paske son an pa bon, Bedjine Kadilak leve l ale. Se pa t sa ditou. E m kwè si m te parèt anndan Lyankou, m te wè son pa bon kategorikman m vire m ale. Nan jan pèp sa an kolè, m pa t ap ka sòti anndan Lyankou. M pa t ap ka sòti anndan Lyankou si se pa t yon antant ke mwen menm avè w, pwomotè, nou te jwenn. E pou n fè live la yon ti jan pi kout, e m pa konnen Robic si gen rale w ap fè, anvan m montre prèv yo. E kisa m te ka di? Sa m te ka di mwen menm, sa m te ka di mwen menm se paske mwen menm se mwen ki te an kontak avèk pwomotè a. E kòmsi ki t ap voye. Fon ti avanse pi prè. Lè m te fèk rive, lè m te rive Lyankou, se mwen ki te an kontak ansanm avè l. Kòmsi Lyankou se moute desann yo se mwen ki t ap fè l ansanm avè l. E 2 jou avan, m te rele l nan telefòn, m te mande l ki son li pran, ki non konpayi an. Prezans mwen. Yeah, ki non konpayi an, e li pa t ka ban m non konpayi an. E lefètke l pa t ka ban m non konpayi an, m te gentan santi ke se pa yon konpayi ki alawotè. E lè sa a, m te di l, m te pwopoze l kèk konpayi nou abitye travay nan zòn nan, èske l te ka pran yo? Li di m, a, mwen gentan pran konpayi sa a, m gentan peye l, m p ap ka jwenn yon lòt. Kounye a, li te di m konsa, e konpayi an li pran l, se paske se moun nan zòn li, li vle ede l, se sa k fè li pran konpayi sa a. M te di l, eben oke, lè nou vini, si li pa oke, depi li vini li pa oke, men sa ki nan kontra a. Nan kontra a nou di depi gon pati nan kontra a ki pa respekte, nou menm men ki desizyon nou pral eseye pran ansanm. Men kisa l ye. Nou te klè sou sa depi menm jou a. E lè nou te rive nan espas la pou check sound te fèt, nou te rive, misye te wè tout mannèv Kadilak li menm pèsonèlman. Ke nou pral montre nan kèk videyo. Yeah, ke t ap eseye fè avèk enjenyè son an, paske nou tout kote nou prale nou gon enjenyè son ki pwòp a nou menm, ki toujou la ansanm avè nou nan tout kontra n ap eseye onore. Donk, yo pa t ka fè anyen ditou. E misye ankò, lè l fè 9 è di swa, misye ankò te mete ajenou pou l te di nou mèsi anpil paske li wè n ap eseye. Li konnen son an pa bon, li wè son an pa bon, e mèsi anpil paske li wè nou ap eseye sove sware a. Epi ofinal, se konsa misye chwazi reyaji ki trè lèd. Ok, lòt bagay, misye di nou pa respekte moun andeyò. Ke nou pa respekte moun andeyò. Mwen menm Kadilak, m s on nèg andeyò. E si n ap gade, m jwe pi lwen ke Lyankou. Lyankou se la, Pòtoprens a Lyankou. M ap jwe Baradè, m pase yon pakèt kote ki lwen m ap jwe. Yèswa m jwe Pò Mago, aswè m ap jwe Plèn di Nò. Kote sa yo pi lwen, m panse ke se andeyò Kadilak plis jwe. Sa w di a pa gen reyalite ladan l. M pral montre moun yo de prèv e de bagay ke n te fè. Ou te di moun, ou te di nan emisyon an ke Kadilak vini, li di son an pa bon, epi l vire l ale. M pral pwouve pèp ayisyen ke se pa vre ditou. Afè ke nou te vire, nou te di son prale. M pral montre pèp ayisyen depi kilè nou te nan Check Sound ak tout lè, ak tout videyo, ak kilè nou kite Check Sound e ou te gen antant ansanm avèk nou tou pou nou te ale. N ale jis ou avèk konsyans ou, lè n prale, nou di ou mwen, ou te di ann kite piblik la kòmsi vini anndan, kòmsi pou fè pou pran tout, ranmase tout kòb ou, pou m fè yon akapela pou ou, pou m ale. Men ou te peye m cheri, se pou m te vin chante mizik pou fanatik mwen yo. E nou te menm di l tou ke fanatik yo p ap janm dakò vini pou yo vin tande yon akapela. Akapela. Paske lè fanatik lan depanse lajan l, li abiye l byen bèl, li mennen mennaj li, li pa mennen l vin tande yon akapela. Jamè, l vin danse. Li mennen l vin enjoy, vin danse. Vin danse Bedjine Kadilak. Donk se li, m panse si gen yon moun ki pa respekte moun Lyankou, se pwomotè a, paske si w te gen tout tan sa devan w pou te prepare pou pèfòmans Bedjine Kadilak nan Lyankou, ou te sipoze prepare tout bagay nèt, tout sa Bedjine Kadilak t ap bezwen, paske tout bagay te enkli nan kontra a. Donk se pa jou an pou w ap mande nou pou nou fè nenpòt bagay pou moun yo. Moun Lyankou eklere, yo santi bon, yo konn sa ki bon tou. Ok, si w te pran yon bon son pou festival ki t ap fèt lan, nan prèske menm peryòd lan, ou te ka pran yon bon son tou pou Bedjine Kadilak vin satisfè moun Lyankou. Ok. Men prèv yo, ban m prete m telefòn nan, m pral montre moun yo prèv. Ou di konsa, m te parèt mwen menm avèk Bedjine anndan klèb la, nou te just wè son pa bon, pandan piblik la te la epi n vire n ale. Pa t gen sa ditou. E n pral fè, m pral montre moun yo tout mwayen ke n t ap fè pou n te ede w sove bal sa. E m pral vin ak plis detay toujou. Premye videyo, mete telefòn mwen. Li 10 è 16 la. Mete telefòn mwen la. M ap vire kamera. Mete telefòn mwen la. Men mete sou videyo a. Sou videyo a. Ou ka vire kamera kounye a. Ok, m pral vire kamera talè, m tann videyo a. Li 10 è 16. Sa se nou te fè videyo a. Ok, premye bagay m ap montre nou. Sa se sou, sa se sou Snapchat. Sa se lè videyo a. N ap gade 14, 14 jiyè 2022, 10 è 16. N ap gade, men, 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 nou konn lokal la. M ap pral play videyo a, men moun Lyankou, nou kapab wè se lokal la dirèkteman. M pral play videyo a kounye a, pou n tande sa k ap di nan videyo a avèk tout imaj. Pandan, depi 7 è, ok. M ap pral tounen videyo a pou nou. Men videyo a, tande sa k ap di a. Li 10 è 16 la. Depi 7 è boul nou la, nou vin nan Check Sound Lyankou, son pa ka mache. Nou tande? Anyen, anyen pa ka fèt. Kadilak tounen enjenyè pa. Men Kadilak. Sa se mwen k kanpe la. Anyen pa mache. Bon enjenyè a. Jan nou wè l la la. Ta sipoze pral. Tande yon kik tou, tande yon kik. Son pa janm ka lage. Ou te di nou vire. Ok, sa se 10 è 16, maestro. M pral pou vin a lòt, tout lòt. Ou te di pèp la m just vini, m wè son pa bon, m vire m ale. Li te 10 è 16, depi 7 è m te nan check sound. Mwen menm atis Kadilak, m te vin ak enjenyè, m pral play lòt yo. Mwen menm atis Kadilak, mwen te tounen enjenyè pa fòs, m t ap ede patnè son lan ploge fil pou n sove sware a. Mwen menm wi, m ap ede yo ploge fil paske m te vle sware. Onètman, gen gwoup, gen atis ki t ap vini, ou pa respekte sa k te di, yo pa t ap menm nan pale avè w paske w pa respekte. Frè m, w ap viv w ap viv Florida. Men pou te ede w sove sitiyasyon, men sa nou te fè. Lòt bagay ankò, play yon lòt videyo. Non, e pa, ann play sa, sa. Mennen. Ok, gade, gade, gade lè sa. Ban m vire, ban m vire l. Gade, ann gade lè sa. La di 11 è PM. Tande, wè la? Men lè a. Depi a 7 è, Li te 11 è, men lè la. Li te 11 è. Lè m ta sipoze pral prepare m. 7, lè pou n t al prepare nou nan klèb la toujou. Fè tèt mwen bèl, abiye m byen bèl, vin fè fanatik yo kontan, mwen nan Check Sound. Nou te pran videyo sa, paske nou konnen kijan pwomotè yo ye pafwa. Pou yo sove pwodiksyon yo, yo prè pou yo blo nenpòt atis. N ap gade lè a, m pral play videyo a, se te 14 jiyè 2022, 11 è PM, 11 è 07. Kounye a, ann play videyo a. Ok, retounen. N ap retounen, m pral moute videyo a. La l te 11 è 7. Nou t ap eseye gade sa k ka fèt pou nou sove sware a pou ou cheri doudou. Ok, nou sot jwe solo yè swa, nou pa menm dòmi maten an, nou pran wout la nou vini la. Sa se mwen menm ki la, staff la. Nou poko janm repoze nou. Donk Kadilak la, l ap fè mannèv, y ap goumen pou yo wè kisa yo ka fè pou son mache. Men, si yon pwomotè ou konnen l ap bouk Bedjine Kadilak, si w ka depanse tout kòb sa ou pran nou, ou fè nou vin jwe jis la, e pa ti son an ou pa ta ka pran. E pa son an, e pa, se pa yon son, se pa yon bon son ou pa ta ka pran. Ok, tande toujou. Antouka, m pa ka di anyen, but se konsa biznis lan ye, nou oblije, nou oblije. N ap jere la, but si pa gen posibilite, n ap oblije pran yon mezi. Ok. N ap replay video sa toujou. Tande yon son k ap jwe. E fokis sou son an kounya k ap jwe. M ap pral play li, fokis sou son k ap jwe. Men son n te jwenn aprè tout rezilta. Malgre n mache a enjenyè, nou k toujou tout kote avè nou. Men son an. Men pou sou son yo te vle Kadilak jwe a, men ni tande li. So 10 heures nou ta sipoze al prepare nou. Men sou son an, tande son an? Toujou nan Liancourt. Ok. Ok, nou sot jwe solo yè swa, nou pa menm dòmi. Maten an nou. Si w pran angajman. Pwomotè, sa son mank de respè ke l ye. Si w pran angajman pou yon atis, ou ka peye nou tout kòb sa pou n vin jwe pou ou, e pa yon son pou w pa ta ka pran cheri. Pandan, m pral montre yon lòt prèv toujou al sou WhatsApp, depi kilè nou te voye, non poko play videyo a, m ap montre. Al sou WhatsApp ou pou n montre depi kilè n te voye fich teknik nou ba li. Ok, nou mache a tout prèv nou nou menm. Nou voye fich teknik nou ba ou, ou wè l make avril 20, kòmsi 27 avril 2022, avan 27 avril 2022, pandan yon pwogram ta fèt an jiyè, sa se fich teknik jan djaz la pou loge, jan nou jwe. Men ni, men, men ni, ou wè? Men ou, a se videyo nou konn voye ba ou, ou di koze k ap fèt, tèlman w kontan, ou wè kijan djaz la konn ap jwe deja, ou di koze k ap fèt. Men fich teknik nou, men line-up ou a. Sa vle di, men fich teknik nou depi nan dat nou te voye l ba ou a. Ok? Lòt bagay ankò, nou pral, nou pral vini a yon lòt dènye videyo ankò, tout lè n te nan check sound toujou. Kote l te 11 è. Kote l te 11 è konbyen? Lè n pa t abouti avèk anyen. M pral, m pral, mwen pral montre w yon bagay. Epi m pral di yon bagay de ou pwomotè apre sa. Pou sove pwodiksyon, ou pral gen festival apre. Ou oblije blame nou. Paske ou pa vle blo festival ou a. Lòt bagay ankò pwomotè. Si w gen konsyans, se sa k fè yo di, yo di w, la conscience morale est le pouvoir que nous avons pour distinguer le bien et le mal. Se sa k fè konsyans ou, kote w ye w p ap dòmi trankil pou sa w fè a. Kite m di w. A 11 è, videyo, yon lòt videyo m pral montre ankò, pa t, jan n ap gade anndan klèb la, pa t gen kenn moun anndan klèb la. Ditou. Lòt moun ki t anndan klèb la. Ayisyen ki te la, lè nou sòti deyò a, ou di ann tann, ann, pou m tann pwogram nan fèt pou m jwe akapela pou l, m di non. Se, se, eskize, se yon souzestimasyon de la pa de misye, paske nou menm nou pa souzestime fanatik yo. Paske si lè n ap jwe Leyogàn, lè n ap jwe tout lòt kote, nou bay bon son, nou byen jwe, mizik, tout moun danse, E pa ka paske se moun Lyankou pou n vin annik pale nan mikwo blablabla epi tou se fini. Non, li pa lojik. Gon jan pou n jwe, paske lè fanatik la ap tande pwomèt mwen pou ki n te marye, ou pa ka di m pou m vin chante pou ki n te marye akapela pou li. Li sòti a madanm ni, li fè sakrifis, li peye kòb li. Pwomotè. E malgre l konnen sa, li pran kòb. Men sa pwomotè a fè m. Pwomotè cheri, w ap viv Florida, ou se moun ki eklere. Lè m sòti deyò a, Aprè akapela, nou di w non li p ap posib. Ou dakò nou jwenn yon antant pou anile pwogram nan pou cancel yon lòt dat. Moun ki te gentan achte kat yo w ap voye yo pou yon lòt dat, nou jwenn yon antant. Ou di nou rete dòmi. Nou di w konsa, kote w mete nou an nou pa t tèlman alèz, nou prale Senmak n ap dòmi Senmak pito. Ou di, ah, se nou k vle pran wout la lè sa a, wi. Nou di non, fòk nou ale, paske nou jwenn yon antant, pa gen pwoblèm, san bri, san kont. Imajine w pwomotè, m ta vini, m ta jwenn son anndan, Manmi just di son pa bon, epi m vire, mwen ale. Ou panse machin mwen pa t ap kraze, jan moun sa yo an kolè? Kite m di w ankò. Men sa w fè ki pa bon. Ou konnen w jwenn yon antant avè nou, ou kite nou ale, ou still kite moun yo antre, ou pran kòb nan men yo, fè yo peye nan baryè. Ou pran kòb la, w fè moun yo antre, apre sa w di Kadilak di son pa bon, nou vire n ale, ou mechan w pran kòb moun yo. Ban m di w, nou sot jwe Sodo, ki pwoblèm ki te gen Sodo? Nou jwe Sodo. Nou jwe tout kote n konn jwe, nou jwe Okay, nou onore tout gig nou. Al gade schedule nou pou w ap wè nou onore tout kontra, nou fè l Pòmago la, men n fè l tout kote, men n Plèn di Nò jodi a. Ki pwoblèm? E se pa premye fwa m ap jwe Lyankou, sa ta pral fè m 4 fwa depi m ap jwe Lyankou. Ki pwoblèm pou m ta gen avèk pwòp fanatik mwen ki renmen m? Dayè se travay mwen vin Vin fè sa ki k ap fè w viv. Mwen vin fè sa m renmen, m vin fè sa k ap fè m viv, m vin fè fanatik mwen yo plezi. Tank mwen wè fanatik mwen ap chante mizik mwen, mwen wè m deplase yon pakèt moun yon kote, se plezi m pou mwen. M santi djaz mwen ap mache, m santi djaz mwen kòmsi n ap fè lòbèy, n ap fè mirak. Lè djaz m ap mache konsa m kontan, lè m deplase moun, m pa ka gen pwoblèm ak moun Lyankou. Paske se nèg andeyò m ye tout, ti nèg andeyò m ye tou. Ou konprann? Lòt e. Bon, m ta renmen nou presize yon bagay paske nan kòmantè yo m wè y ap pale de yon bagay. Sa m ta renmen presize, lè nou te kite espas klèb lan, lè nou te kite espas klèb lan aprè sa n te eseye fè yo, se nan otèl la nou t ale. E lè nou te rive nan otèl la, se la nou te kanpe devan otèl la. Nou t ap pale avèk pwomotè a. Se la nou te jwenn yon antant kote pou nou te di wi nou ka deplase ale. Wi. Paske nan paske nou te kite pou nou t al nan Check Sound nan, tout rad nou, malèt nou te rete nan otèl la. Lè nou sòti nan klèb lan, nou pase nan otèl la pou nou te chita pale avèk pwomotè a epi pran yon desizyon pou nou pran afè n pou nou te deplase. Se pa t kouri nou te kouri ale. E pa t kouri nou te kouri ale, se sou lòd ou. Se sou lòd ou nou te kite, sou pretèks ke ou ap bay moun yo yon lòt bal, ou ap konn kijan pou jere. Ok. Ban m dènye, ban m lòt videyo a. N ap bay kèk prèv toujou. Li apèn 11 è depi 7 è. Nou fè son nou Men tande sa k ap di yo. Li a. An retounen, tande. Li apèn 11 è depi 7 è nou nan check sound n ap eseye goumen pou nou fè son an mache l pa kapab. Anyen anyen pa ka mache. Nou still nan check sound toujou. Ok. Sa se mwen menm ki sou sèn a 11 è. Nou pa abouti a anyen. Sa nou fè, nou pa abouti avèk anyen. Ok. Sa vle di, li te fè 11 è nou pa abouti avèk anyen anndan klèb la. Lè ou pa abouti avèk anyen anndan klèb la, sa ke nou fè, nou just sòti paske nou pa jwenn yon rezilta. Gen anpil bagay ki pa nòmal. Nou vin ale sou konsyans ou. Epi jodi a ou montre ou fè sa. Bon, se pa pwoblèm. Sa m kapab di moun Lyankou yo, sa m kapab di moun Lyankou yo, lè yon pwomotè ap fè yon pwogram, lè nou peye kòb nou, fòk nou konn ki pwodiksyon k ap fè li. Lè n pral danse yon djaz, menm lè l pa t Kadilak, fòk nou make sure djaz nou pral danse a, si n renmen l, li gen bon son pou l jwe pou nou. Paske atis la pa ka vin jwe sou yon mikwo ki gripe pandan w p ap tande atis la, w p ap ka enjoy moun ou renmen anpil la. E m ap di w bon cheri, menm sa m ap di moun Lyankou, pou jan n renmen fanatik nou, pou jan nou toujou bay fanatik nou love, malgre pwomotè yo pafwa, e m pa di tout non paske gade kote n vin la, gade jan pwomotè yo byen resevwa nou. Te byen resevwa nou. Gade Leyogàn tout kote pwomotè te kòmsi te byen resevwa nou. M vin konprann ke sa ka rive w ap viv Florida ou pa konn jan sistèm nan mache Ayiti. Men kite m di w. Moun Lyankou yo. Ban m di nou grenn bagay. Lòt moun k ap pale, m ap gad kèk kòmantè si p ap remèt lajan. Ban m di nou grenn bagay. Pwomotè sa, si l konnen l te onore kontra li, premye sa l t ap fè, l t ap rele m lajistis. Se premye bagay ou t ap fè, ou t ap rele m lajistis pou m remèt ou kòb ou. E si w kòmanse fè difamasyon, nou menm staff la n ap rele w lajistis. Paske nou gen prèv, n ap rele w lajistis kounye a ou menm. E se si ou te siyen kontra, ou te dakò tout akò. Paske nou gen akò, si tout fwa kounye a ou menm w ap fè difamasyon, n ap rele w lajistis nou menm. Paske nou genyen tout dwa nou e. Vini, nou te vin onore kontra nou, nou fè tout sa n te kapab pou n ede w sove sware a, se pa blo n blo pèp nou an, pèp ki renmen nou an. Se pa blo n blo pèp ki renmen nou an. E poutèt sa, staff Kadilak Bedjine deside met yon pwogram gratis anndan Lyankou, poutèt sa w fè a. Pou montre ke ou pa ka monte fanatik nou kont nou. Kadilak Bedjine ap mete yon pwogram gratis anndan Lyankou. N ap deplase ak tout staff nou, tout afè nou, n ap vin fè yon pwogram gratis pou montre w kijan nou respekte fanatik nou. E kijan n ap vini, n ap fè son, kijan pwomotè kòmsi ta sipoze trete yon atis. E moun Lyankou se moun ki eklere yo ye. Moun Lyankou pa moun andeyò. Ou sòti Florida ou pa ka pran moun Lyankou pou moun ki pa konn anyen. Ou konnen atis ou. Ou konnen atis la, ou te gen yon antant avè l, li ale, ou dakò l ale, kounye a w fè moun yo rantre, ou pran kòb moun yo aprè sa w di se nou k di son pa bon n pap jwe. E n moutre videyo, malgre tout manèv nou te fè pou n te sove pwogram nan avè w. Jiskaske w mete ajenou, ou di nou mèsi. Kòman?